ladan l, men pa la. Tande? Pa de mouch, kite l la. Epi, m ap vini. Bon, jan w di m pral chache kouran an la, fò m ale. Tande kòmè, Bon, w ap tounen manman. M ap vini sou ou kounya. Yon bagay m pral pran, m pa p rete. Anben, m ap tann ou la. Anben, ok. Kote m ap tann ou la? M ap vini wi. Kot ti kabicha la? Pati wi. M devan, m dèyè. M devan, m dèyè. Ale wi. Ou konn sa m pral chache. M ale. Sèvant, medam, men ti dam nan m zanmi avè l la m di w malad la, m mennen nou la pou nou priye pou li, men moun yo te la yo vini pou yo priye pou ou. Bon, m pap ka rete non, m ap lese nou avè l paske m gen yon timoun, fòk mwen ale. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, mèsi. Dakò. Nou pral fè travay Bondye a. Dakò. Sè mwen, kòman w santi w? Ou la? Ok, zanmi w lan, nou montre nou avèk li sou wout lan. Donk se travay sa nou fè, se mache priye avèk moun ki malad yo, moun ki dan le bezwen yo, men li te fè nou konnen ke ou malad, li mennen nou vin priye ansanm avè w. Èske w dakò pou nou priye ansanm avè w? Ok, men se pa priye a senpleman ki enpòtan. Fòk ou ta remèt Jezi lavi w. Èske w prè pou sa? Ou prè pou sa? Ok, nou dakò ou prè se vre, men pa di sa paske nou poze w kesyon an. Nou ta renmen ou di sa ak tout kè w, ak tout ou menm. E si w di sa ak tout ou menm vre, mwen ta renmen w fè lafwa. Ositoke w fè lafwa, Bondye ap pase ansanm avè w. Dakò? Ebyen oke, pa gen pwoblèm. Chante, chante, yeah. Oh, papa. Papa, nou rele Jezi. Lè w santi w fatige. Depoze men sou maladi a. Lè w santi, gade. Lonje men sou maladi a. Bagay yo parèt tou nwa. Gade, nan moman difisil yo, lè maladi yo vini, solisyon an pa nan men lòt moun ke Mèt lavi a, ke Bondye. Nou pral mete tèt nou ansanm. Nou pral priye pou maladi sa e nou kwè avèk lafwa ke nou genyen nan Mèt nou an. Jezi pou maladi ke nou lonje men sou li. Se pa nou menm ki lonje men an non, se ou menm. Dieu tout puissant, Papa nou ki anwo nan syèl la. Nou mande w fè jèn fi sa gras. Fè l gras silvouplè. Kote ke li kouche li malad. Nou mande w pou pase nan kwen kay jèn fi sa. Nou pral rantre nan lapriyè nan moman sa. Mete tèt nou ansanm. Nou pral leve vwa nou ansanm. Se Papa, m konnen ou menm ki anwo nan syèl la. Dye Toupisan. Papa nou ki anwo nan syèl la, m konnen se ou menm k ap kòmande. Men demwazèl sa k malad la, Senyè, m konnen ou kapab di l, pwoteje l nan moman sa. Nou mande w sekou pou demwazèl sa k kouche la, Senyè, ki gon bagay k ap trakase l, ki gon pwoblèm k ap m konnen se ou menm nan moman sa k kapab di yon mo. Nan moman sa, m konnen se ou menm ki kapab dirije l, pwoteje l nan moman sa. Se ou menm Bondye. ki bay gerizon. Nan minit sa, nou konnen ke ou se yon doktè ekselan, ou se yon doktè selès, ou se yon doktè ki rich an bonte, ki rich an konpasyon, ki se te bezwen sa. Nan minit sa, Bondye, nou pwoche devan ou, konnen Senyè, demwazèl sa, Senyè, nou konnen Bondye, sa ki enposib pou ou menm, sa ki difisil pou ou, sa ke lòm pa kapab fè, toujou sifijan. Se pou sa, Bondye, nou pwoche devan ou, nan minit sa, nou gerizon, paske gerizon nan minit sa, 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 gerizon nan minit sa. Nou deklare maladi sa, maladi sa soti, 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 o non de Jezi, o non de Jezi, soti, pati, pa gen pou ou. Jezi, Pati. O non de Jezi. Alelouya, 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 alelouya. Dife, Senyè. Demwazèl sa. Senyè. Gerizon. Gerizon. Alelouya. Béni soit l'Éternel. Oui, béni soit l'Éternel. Oui, béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Satan lage m, lage m, lage m, lage m. Satan lage m, lage m, lage m. Satan lage m, lage m, lage m, lage m. Satan lage m, lage m, lage m. Movèz espri lage m, lage m, lage m, lage m. Movèz espri lage m, lage m, lage m. Pou movèz espri fè demwazèl la. Di lage m, lage m. Vin depoze men sou demwazèl la. Vin depoze men sou demwazèl la. Dife o non de Jezi. Alelouya. Dife o non de Jezi. Liberasyon o non de Jezi. Liberasyon o non de Jezi. Liberasyon o non de Jezi. Jezi p ap pèmèt sa. O non de Jezi. Jezi di m genyen batay la. Gerizon. Jezi ap genyen batay la. Deklare gerizon nan moman sa. O non de Jezi. O non de Jezi. Alelouya. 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 Oh, gerizon. Alelouya. Alelouya. Tout glwa se pou Jezi. E kote w ye, dyab la pa ka kanpe. E kote w ye, pa gen. Gade. Lè w pale, Senyè, m konnen montay yo pa ka kanpe devan ou. Epi, m konnen, Senyè, se ou menm ki wa, se ou menm ki Dye damou, se ou menm ki Dye de limyè, Dye de mirak. Se bagay sa. M konnen gen de bagay ou kapab fè nan moman sa. Ou kapab geri demwazèl sa, Senyè. Ou kapab mete demwazèl sa kanpe, Senyè, sou de pye. M konnen pa gen sa ou pa ka fè, Senyè, nan moman sa. M mande w. Nou mande gras ou Senyè. Mwen ti konba sa. Nou mande delivrans Senyè. Pa konba pa nou. Sa Senyè, pa ti konba. Se konba Letènèl. Delivre demwazèl sa nan moman sa. Yon jèn fi Senyè, li kapab ba w glwa Senyè. Li kapab vin ba w glwa Senyè. Ou konnen ou kapab fè sa. Ou konnen nan moman sa Senyè. Nan moman sa nou vin mande prezans ou nan kay la la Senyè. Nou vin mande tout sa k debarase kay la, tout baga ki anndan kay la, Senyè. Baga ki nan kwen, baga ki anba kabann, mande pou yo debarase, sòti kite kay la nan moman sa. Mande pou tout moun di, Beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Mande pou yo di, Beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Mande pou yo balanse men nou anlè. Balanse men nou anlè nan moman sa. Balanse men nou anlè. Di baka lage m. Di baka lage m. Baka ki anndan chanm pa lage m. Baka ki sou kabann lage m. Sòti deyò. Ane sa se ane pa m. Moman sa se moman pa m. Moman sa se moman gerizon pa m. Se moman pou m geri. Se moman delivrans pa m. Pou nou kapab beni nou, Senyè. Pou nou kapab vin glorifye nou, Senyè. O Senyè, nan moman sa. Di Satan lage m, lage m, lage m, lage m, lage m. Satan lage m, lage m, lage m, lage m. Satan lage m, lage m, lage m. Nou vin depoze men sou dam nan. Tout moun vin depoze men sou dam nan. Oh. Se pa lajan, se pa richès m ap mande, ba m yon chans pou m ka reviv ankò. Ou menm ki santi w fatige, ou menm ki gen pwoblèm k ap travèse w, ou santi w fatige ap fè ou pa bout, nan moman sa vin remèt Jezi lavi w. Ou kapab jwenn solisyon, vin remèt Sovè a lavi w, vin remèt Wa dè wa lavi w. Se nan Jezi ki gen Sovè, ki gen solisyon. Ou kapab jwenn solisyon nan Jezi. Nenpòt sa ki k ap travèse w, nenpòt pwoblèm ou gen, vin lage nan men Sovè a. Alelouya. Nan amitye sa, m vin prezante demwazèl sa devan w, Senyè. M konnen lè ou pale, pa gen ka kanpe devan w. Ou di, Senyè, lè ou mande, lè n mande, Senyè, n a jwenn. Pou nou kapab pran nou, Senyè. Jodi a nou bezwen, Senyè. Nou vin mande w pou nou kapab jwenn. Senyè, m mande gerizon pou demwazèl sa. Mande pou vin beni demwazèl sa. Vin geri avèk pwoblèm k ap travèse l la. Tout vye baka, tout vye kot yo mare l nan pye fitye, nan twa kalfou, a midi sa. Mwen mande w al kase kòd sa yo, Senyè. Al kase kot yo mare l la. Tout kote, tout kote m konnen. Ay. Oh, alelouya. Oh, amen. Viktwa. Pou nou kapab fè sa, Senyè. Deklare viktwa. Mande pou lage gerizon. Pou nou kapab fè sa. Derespektan sa. E bon gwoup lapriyè m ladan anndan la. Kote tout malfektè, malfektè sa yo sòti la? Gade diyite mesye. Ki rans sa? Ki rans sa? Ki rans sa? Mwen vin dèyè vyann mwen, m panse li ta fè m pèdi vyann mwen. Gade frekan, kote malfektè sa yo sòti? Gade figi yo anndan an. Pa gen moun ki ka fè m pèdi vyann mwen la mwen. Midi pa pran m m ap tann li. Pa gen moun ki ka fè m pèdi. M pral tann li deyò. Derespektan. W ap repete apre m. Di, Senyè, Senyè, nan minit sa a, nan moman sa a, pou jan m santi m te ye, mwen pran desizyon mwen pou m remèt ou lavi mwen, kè mwen, nanm mwen. Mwen konnen desizyon sa a mwen pran an, li pa fasil, men m ap mande w, kenbe men m, ede m, gide m pou m fè wout la. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. Amèn. Amèn. M byen kontan wè w nan Jezi wi. Amèn. Kenbe fèm pa lage. Sèvant lan di èske nou ka rete la ansanm avè li? Lapè avè w sè. Lapè avè w sè. Vini non, vini non. Lapè avè w sè. A di ou va gen tan. Demen se pa pou ou, piga ou konte sou li. Bon, n a prale paske nou gen lòt kote n a pral pase. E sèvant lan di nou ka rete la ansanm avèk li. Bon, n ap kite yon de moun avèk li. Sa vle di kòm nou menm se travay Bondye n ap fè, fòk nou ale, fòk nou ale priye ak lòt moun. N ap kite yon de moun avèk li, bon, pou bay sipò, sekou, kapab ede l, paske ou konn yon maladi li ye. Sèvitè, sa w di an li bon wi, men an nou fè yon ti tan avè l. Wi, n ap fè yon ti tan. Ok? Paske wè nou fèk sot priye avè l, n ap fè yon ti tan ansanm avèk li toujou. Ok. An nou fè yon ti tan ansanm avèk li toujou pou nou kontwole kòman li ye avan nou pran lari a. Avan nou pran lari a. Bon, sa yon bèl pawòl, pa gen pwoblèm. Pandansetan, sèvitè, èske w pa panse ke li t ap bon pou ta ban nou fè yon ti tan la? On ti tan la, pandan nou vin nan zòn nan la, nou pa gen lòt moun, nou retounen. Ou pa panse li t ap mye pou nou ta ret la ansanm avèk Wi, sa yon bèl pawòl. Èske nou ka fè yon ti la a desann la, lakay ou a? Wi, nou ka fè l a desann la, l ap pi bon pou nou. Bon, ebyen pa gen pwoblèm, ann tou, ann fè a desann la, paske se yon lòt Kontinye fè travay Bondye a. La, la, l ap pi jwenn. Ebyen pa gen pwoblèm, sè. Kòm tou ou dakò pou nou la ansanm avèk ou, nou la. Pa gen pwoblèm. Jiskaske Bondye voye nou retounen, piske nou se yon gwoup misyonè ki sòti Lakolin ki rantre pa bò isi pou nou fè anpil priyè a moun ki dan le bezwen yo, moun ki malad yo sitou. Ok, bon kòm tou ou di nou ka rete la ansanm avèk ou pa gen pwoblèm, n ap rete ansanm avèw. Ok, pa gen pwoblèm. Enben kouche non.